Medam e mesye, mwen salye nou ankò isi bò Star John. Èske nou konnen ke Reginald Boulos se youn nan tèt pwisan peyi Dayiti san ke nou pa konnen? Èske nou konnen ke Reginald Boulos plase kòm dezyèm òm ki enplike l nan dosye peyi Dayiti aprè Clinton anndan peyi a? Èske nou konnen ke nou menm Ayisyen, Reginald Boulos pran nou kòm ti sousou l, timoun ki ret avè l, paske chak sa l di, li konnen ke okenn moun pa ka di l non? Èske nou konnen ke Reginald Boulos, lè l pran yon desizyon, pèsòn pa ka di non anndan peyi a, paske anpil lan moun ki anndan peyi a, se li menm k ap ba yo kòb. Ki kòb li ye? Kòb ki revyen a moun sa yo, men yo menm yo pa konnen, ebyen, ki pase lan men Boulos, e Boulos ap ba yo, e yo menm y ap kraze peyi a pou li. Èske nou konnen ke Reginald Boulos, medam e mesye, se li menm ki pou bay yon eleksyon anndan peyi Dayiti, e melanje avèk papa l ki anlè a, ke nou poko bezwen site non l, ke n ap bay pèp la dosye sa yo byento. Jodi a se petèt sa ke medam e mesye m ap mande nou pou nou kapab abòne nou nan chanèl sa, paske gen de dosye ke nou menm nou gen dwa n ap mennen la. Se de dosye ki rèd, de dosye fèm. Èske nou konnen ke Ayiti, ke nou wè la, ke nou menm, nou pa kapab anvwaye okenn kontenè anndan peyi a, dosye kontenè, dosye kòb ki sipoze monte, ogmantasyon ki sipoze bay anndan peyi a, se pa Leta ki jere sa, se Reginald Boulos. Èske nou okouran de tout dosye sa yo? Èske nou konnen ke Reginald Boulos, lan eleksyon, se li menm ki pou fè yon moun pase lan eleksyon anndan peyi a? Moun ki pa sipoze pase a, p ap pase si l pa pase anba men Reginald Boulos. Èske nou konprann poukisa ke nou di, ebyen, monopòl sa, l ap kase, paske sa k ap fèt anndan peyi a pa sipoze fèt la? Nou pa konn sa? Ebyen, m di nou sa jodi a. Jodi a, Reginald Boulos nome tèt li, m te kapab di nou, medam e mesye, wa peyi Dayiti, mèt peyi Dayiti. E li gen gran, gran bòs li ki konnen ke l pa sipoze, ebyen, fè de travay sa l ap fè yo. Men Reginald Boulos ki kòm yon ti chiwawa ki rantre bouch li nan tout dosye. E li menm avèk papa l, lè m ap di papa l, se lè klan Clinton. Ebyen, nimewo 1 e dezyèm mèt peyi a, se Reginald Boulos, nou p ap bay tèt nou manti. Men ki, selon lwa, nou kapab retire, kase pou l pran plas li kòm yon timoun piti anndan peyi a? Èske nou konprann poutèt kisa ke nou, Reginald Boulos pran tout medikaman yo, li teste yo sou Ayisyen, epi pèsòn moun pa ka di l anyen, paske se li menm ki mèt peyi a. Leta pa kapab arete l, li envesti dèyè dèyè polisye, pandan ke l ap montre pèp la l ap envesti dèyè pèp la, epoutan se pa vre. Se pwòp kòb pa nou ankò y ap souse, y ap manje anndan peyi a. Èske nou konprann, medam e mesye? Eleksyon. Nèg ki dèyè eleksyon yo, k ap konte yo, yo gen yon apèl pou yo bay Reginald Boulos avan, pou l konnen ki sa k pou fèt, kòman sa sipoze fèt. Men koripsyon peyi Dayiti a. E m ap ban nou 2 non. 2 non sa yo, si nou vle al medite sou li, al medite sou li. Paske nou di nou n ap kase koripsyon peyi Dayiti, n ap devwale sa k ap fèt anndan peyi a. Chanjman peyi Dayiti sipoze fèt avèk dè Ayisyen, non pa avèk sektè prive a. Èske nou konnen ke monopòl peyi Dayiti sipoze pou Ayisyen? Sektè prive sipoze gen limit. E petèt sa ke n ap mande dè Ayisyen fyè, solid, ki kwè lan chanjman, an nou mete men ansanm avèk chanèl Fondasyon Busta John pou chanjman fèt reyèlman anndan peyi a. Jodi a, èske nou konprann ke si Reginald di wi se wi ou non se non anndan peyi a, paske poko gen yon moun ki kanpe pou di non sa w ap fè a l pa bon? Medam e mesye, nou prale lan pli lwen lan 2 gwo dosye. Dosye Reginald Boulos, se bòs Léopold Bélanger. Reginald Boulos, nou prale pli lwen ankò, medam e mesye. Pierre Louis Opin. Pierre Louis Opon, medam e mesye. Pierre Louis Opon, ke Reginald Boulos se bòs li li ye. Si n ap pale de Reginald Boulos ki bòs Pierre Louis Opon, de mèm Léopold Bélanger, pa konn si nou konprann sa sa vle di. Sa se te nèg, e nèg, e moun sa yo ki ap konte, ebyen konbyen moun ki vote pou yon prezidan anndan peyi an. Sela vle di, lè yo fin konte, yo rele Reginald Boulos, yo di bòs mwen, men sa k pase wi. Reginald di pa gen pwoblèm, mwen pral rankontre misye, m pral wè sa l gen nan bouch li pou mwen, sa l gen nan sak li pou mwen. Si l vle, si l aksepte, mwen dakò, si l pa aksepte, m ap di w n ap bay yon lòt li. Èske nou konprann sa? Jodi an, gen de moun ki te prezidan peyi Dayiti, se te yon kout kreyon ki te fèt o pwofi de Reginald Boulos avèk klan sektè prive l yo. Ebyen, si jodi a nou vle retire peyi Dayiti lan men sektè sa yo, nou vle kanpe pou yon chanjman anndan peyi Dayiti, se moman sa pou nou fè l. Tèt ansanm nan, se sa pou l ye. Yon moun pa trayi lòt la. Aksyon trayizon an, fòk li kanpe, li sese. Se nan moman sa, medam e mesye, nou bezwen ke pèp ayisyen, youn sispann kritike lòt, paske chanjman peyi Dayiti, li konsène ou menm, li konsène mwen menm, li konsène nou menm. Jodi an, si nou wè Ayiti pa devlope, èske nou konprann ke se akoz de Reginald Boulos avèk papa l? Paske chak moun ki sipoze eli anndan peyi an, pou yo aksepte w fòk ou rantre lan koripsyon, fòk ou rantre lan vòlè. Jodi an, medam e mesye, si nou vle vrèman konprann reyalite Dayiti ojodwi, se pa lan pran movèz nouvèl, se lan konnen kisa k ap pase anndan peyi w. Se lan konnen kisa k ap fèt anndan peyi w. E nou menm lan chanèl Fondasyon Busta John, nou di nou prè pou nou devwale w tout. Nou prè pou nou ba w tout. Nou prè pou nou relye tout ak sa ki kache w yo. Fòk ou konnen yo. Èske nou konprann sa? E nou di w nou menm, nou pral dekòtike, medam e mesye, dekòtike peyi Dayiti ba ou. Kòm Jean Jacques Dessalines te batay avèk Alexandre Pétion, medam e mesye, pou te kapab fè Ayiti, Ayiti ke li ye jodi an. Men nou anonse nou, si nou vle yon peyi, se tèt ansanm. Si nou vle yon peyi, se met tèt ou avè m pou nou fè l peyi an. Jodi an, ou vle prezidan, men ou pa konn nan kisa ou prale. Jodi an, nou vle fè w konprann ke gen pikan, men fò w konn pikan pou w pa pike ladan l. Anpil Ayisyen, Ayisyèn, anpil ladan yo vle pòs anndan peyi Dayiti, men yo pa konn nan kisa y ap rantre pye yo. Jodi an nou vle envite chak Ayisyen, chak Ayisyèn ki la jodi an, pou nou pran konsyans. Fondasyon Chanèl Busta John li la pou devlopman peyi Dayiti. Gen moun ki di ke yo vle fè devlopman. Ki devlopman? Fò w konn kote w prale pou w kapab konn sa w ap fè. E nou menm anndan Chanèl Fondasyon Busta John, se pa tout n ap devwale w. Sa w wè nou ba ou a, se sa ke nou menm nou sipoze ba ou. Ebyen, Bondye gentan ekri kat peyi Dayiti a lan men nou. Bondye gentan moutre nou devlopman peyi Dayiti a, kòman ke l ap fèt, kòman ke l pral fèt, kisa ki sipoze touche anndan peyi an pou ke Ayiti kapab yon lòt Ayiti. Jodi a ou wè jis pòs anndan peyi an. Jodi a ou wè jis prezidan, senatè, depite anndan peyi an. Men, pou ki moun ou pral batay? Pou ki moun ou pral kanpe? Kòman ou kapab fè rantre lan yon pil chen anraje, epi apre sa ou di ke w ap batay pou pèp ayisyen, pandan ke w avèk chen anraje, anraje yo, w ap bwè, w ap byen manje, byen bwè. Men, lamas la menm lè w rive kote l, ou di, an, wi, m pral fè, m pral fè, m pral fè. Aprè 1 an, se m pral fè, m pral fè, m pral fè. Aprè 2 zan, m pral fè, m pral fè, m pral fè. Aprè 3 zan, m pral fè, m pral fè, m pral fè. Men o moman ke yo sipoze reeli w ankò, se lè ke w pral vin mennen pèp la, enben yon ti sak diri, yon ti sak lwil, yon ti kès lwil, yon ti sak pwa, ou pral mennen pèp la. Jodi a nou di w, devlopman peyi Dayiti, medam e mesye, tèt ansanm nan, se la, nan ekip Chanèl Fondasyon Busta John nan. Jodi a si nou wè sa k ap pase anndan peyi a jodi a, mete nan tèt ou, gade tèt ou nan miwa, èske se akoz de ou menm? Jodi a, trè souvan, nou bliye moun ki ap fè pou nou. Men nou vle tye moun k ap fè pou nou. Jodi a, tèt ansanm nan, nou di, se nou menm avèk Chanèl Fondasyon Busta John. Nou menm ki te kòmanse batay la, ki te di ke Ayiti p ap gen tranzisyon ankò. Jodi a, gen anpil pawòl k ap pale. Nou te kanpe pou nou te kapab kase fe. Ebyen, senatè vòlè sa yo, depite vòlè sa yo anndan peyi an. Jodi a, fòk nou pa minimize travay k ap fèt pou nou. Jodi a, nou, nan peyi kote nou ye a, nou pa byen. Se poutèt sa ke nou envite tout nou menm ki la. Batay k ap fèt la, se yon batay pèp ayisyen. Batay k ap fèt la, se pou tout Ayisyen. Batay k ap fèt la, se pou tout peyi nou an e tout jenès lan, lamas la kapab manje demen. An nou byen fè l. An nou byen pran l, an nou wè kote nou prale a. Menm jan nou wè ke yo mete tèt yo ansanm pou yo pran monopòl peyi Dayiti nan men yo, pou yo menm fè nou pè anndan peyi a. Nou menm tou nou Ayisyen, se poutèt sa ke yo pa vle nou mete tèt nou ansanm. An nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab pran monopòl peyi a, pou yo konn dwa yo, lwa yo anndan peyi Dayiti. Ayiti poutèt kisa ke li nome peyi le pli pov akoz de nou les Ayisyen. Paske se nou menm ki pèmèt ebyen moun sa yo kanpe fè sa yo vle anndan peyi a. Medam e mesye isi Busta John. Mwen renmen nou m salye nou. M renmen nou anpil m pap janm sispann renmen nou. Paske devlopman Ayiti se la lap fèt. Chanjman peyi a se la lap fèt. Moun sa yo ki kenbe peyi a kap angòje peyi a, kap toufe peyi a. Jodi a nou di yo mesye, nou gen, nou manje, nou manje ase. Se moman pa lamas la, moman pa peyi a, moman pa pèp la, moman pa Jean Jacques Dessalines te mouri kite pou nou an. Jodi a, nou di Ayisyen, Ayisyèn, an nou leve kanpe, an nou fè travay pèp la, lamas la. Se pa paske ou travèse nan peyi etranje pou w di peyi Ayiti fini pou ou. An nou, nou menm, nou konnen nou renmen bliye sa moun fè pou nou. An nou mete tèt ansanm. Nou bliye sa Jean Jacques Dessalines te fè pou te pèdi vi l pou nou, te batay pou nou. Ebyen, an nou repran l. Gen yon flanbo k ap tann nou. An nou limen flanbo a, paske nèg sa yo nou wè k anndan peyi a la, menm lè y ap bay jenès la zam nan, ebyen zam sa gen dwa retounen kont yo menm. Men nou di tout Ayisyen, tout Ayisyèn, tout jenès nou an, nou menm ki gen zam lan men nou, poze nou. Bay dyaspora yon chans. E lè nou di dyaspora, men swive chanèl Busta John, swiv Fondasyon Busta John, swive nou pase devlopman peyi a nou pa vle pèsòn pase sou kote pou vin ban nou fo ban. Pase nèg sa yo, yo pa konn kisa y ap vin fè, tout bezwen prezidan, senatè. Tout bezwen pran yon plas anndan peyi a. Men, moun k ap batay pou nou yo, koute. Pase chanjman peyi a, an nou pa fè l a mwatye, an nou fè l pou ke tout Ayiti tout pèp la kapab manje. Men pou l tout kapab manje, se nan chanèl Fondasyon Busta John. Paske devlopman peyi a, Bondye mete nou la pou sa. Ekip la, Bondye ap travay avèk nou pou nou kapab reyalize rèv tout Ayisyen bezwen an. Gen moun ki gen dwa panse se krak n ap pale. Ayiti pa t jan l ye a. Si w wè Ayiti konsa, se gras a nou menm. Men nou di nou menm, anndan chanèl Fondasyon Busta John, nou rantre nan yon batay rèd. Yon batay ke tout Ayisyen sipoze pran konsyans. Yon batay ke jodi a nou pa gen peyi. Nou pa ka di nou gen Leta. Nou pa gen pèsòn. Se nou k mèt tèt nou. Se nou k pou dirije tèt nou aprè Bondye. Pa gen lòt. Se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou fè devlopman reyèl Ayiti. Mwen di nou mèsi medam e mesye, isi Busta John. Mwen renmen nou anpil. E m pap janm sispann renmen nou. Paske mwen menm, mwen se moun k ap mouri pou nou, pou ban nou sa ke nou menm nou merite a. Frè m, sè m yo, one love. Isi Busta John.